la, kot Jay ye? Yo, talè misye sot pase moute la, men misye pral retounen la. An palan de sa, m renmen tenis sa. Sa? Se tout moun k ap di sa. Ou vèg je m anpil wi. A kawo, aba. Aba sou kawo. Aba sou kawo? W ap depale la. Non, men se tout moun k ap di sa. E jodi a m santi m pi nòmal wi nèg. Bon, e pafwa fò bay pèp la sa tou. Pèp la bezwen sa. Yo, Jay pral vin la. Ou konn ki plan m gen pou misye jodi a la? Ki plan gen la? M gentan konnen misye pral vin la. M santi m ta fè yon ti trip sou misye. Men mwen plis vize pou m fè yon prank sou misye. Ou konnen misye pa renmen lè w ap fè prank tankou pou mete l anfas madanm. M pral fè yon prank avèk misye, m ap di. Kòmsi sa avèk madanm mwen, ou konprann? Ou konprann? Men fòk nou ta play, èske w ap kenbe kamera? M ap kenbe. Nou p ap ka stab li la non. M ap kache yon kote a. W ap kache yon kote. Lè misye vini epi n ap jere tout bagay. Ha! Misye yon gwo nèg. Misye ka sakaje. Si misye mal, si fache la. Oh. E, m gentan konnen misye pa pral nan madanm mwen. Misye pa plimen nan. Madanm mwen pa fasil. Misye pa ta fè erè sa. Men aprè sa ti teni an nève m, sa kraze balans. Men misye ka fache tou. Misye ka fache. Misye se yon nèg gwo sans. Men misye, men misye. Oh! Ah monchè, dat m ap tann ou la. Ah, m gon bagay enpòtan pou m pale avè w monchè. Ah, m gon bagay enpòtan pou m pale avè w men. Poze, poze, poze. Byen la. Ah, nèg pa anfòm menm monchè. Nèg pa byen menm. Paske m pa t janm panse se ou ki te ka fè m yon bagay konsa. Sa menm sa ap di m la mesye? Ah monchè, ou imajine w ou se zanmi m, ou se kolòn mwen. M fè w konfyans. M pa kwè se ou menm ki te ka fè m yon bagay grav konsa mwen. Kisa m fè misye, mesye? Sa m fè w nèg an? Se mwen ki te prezante w madanm mwen, e pa vre? Wi, kòman, poukisa? Poukisa w oblije antre nan relasyon a madanm mwen pandansetan m pa la? Ki bèy misye ap pale, ki bèy madanm misye ap pale m la mesye? Èske w pa kouche avèk madanm mwen ou pa plimen? Ou pa plimen? Madanm pa w wi. Sa p ap pase. Epi w ap rale ankò menn? W ap rale ankò? Ou serye menn? M pa serye? Kòmsi w pa fè l? Ou wè, ou wè. M pa fè l mèt la, kòman m fè l? Ou pa fè l? Yo frè m ou ye wi menn. Ok, ou di m pa fè l? Anben vwala. Anben m te byen met kamera nan kay la ki t ap filme tout sa yo. Ou sote. M gon kamera m te mete nan pwent kay la k ap filme tout sa. M wè tout, m wè tout kijan tout bagay pase nèt. Kamera? Wi, kamera nan kay la, m wè tout imaj yo nòmal. Tout bagay pase byen. Tout bagay pase, m wè bagay yo klè. M pa t panse sa pou ou non baz. M pa t panse sa. Enben, enben, bon, non, non, Bondye k fè w te mete yon kamera tou. Bon, wè se li k t ap fòse m. Ou wè tout bagay. Pa li ki ap fòse m nèg an, m pa t vle non. M pa t vle non baz. Sa vle di w plimen madanm mwen vre menn? Yo, ou prank m ap, ah, Vens! Ah, ou konnen, ou konnen. M pa t di w fè prank avè m non baz. Mwen te kwè m regrèt sa pou ou, ou renmen bay, fè bay prank sa twòp papa. Wa di m sou ki chanèl w ap gade m gade. Vens. Fè nou de respè. Yo, on prank m ap fè, sa vle di w plimen madanm mwen vre menn? Ah, mezanmi, m pa t manti menn. Madanm ou anfòm wi nèg. Ah monchè, gen mo, ou son move zanmi menn, ou son move zanmi. Ou son move zanmi. Yo, on prank sa vle di on bay on ti tès m ap pase w. Ah monchè menn, prank sa yo menn, ou renmen fè yo twòp, m pa t konnen. Si m te konnen menn, m ta, m pa t ap, m panse w met kamera vre. Ah monchè menn. Ah monchè. Yo!